mizè konsa. M pa konn se paske m granmoun nan. Chak fanm m pran kite m. Chak fanm m pran kite m mesye. Hein? Èske nan mizè m ye mesye? Paske m granmoun nan wi. Sa gen gran, sa gen gran. Koze pa pou ou, koze pa pou ou gason m. Sa gen. Ou wè m pa menm di w bonjou menm. Wi, ou mèt pale granmoun. M ka ede w M pase m ap ede w. Fanm Sendomeng. M pase 3 fanm Sendomeng. Chak sa m pran, pran lajan m ale. Kounye a m pa konn sa m fè ankò. Nan se kounye a la, gen youn ki m frape atè. Li kase mizè m. Sa l fè? Li kase mizè m. Kounye a la pou m mache, se douk ap douke. Kòman, sa vle di li kase mizè w nan, sa w fè? Non, non. Li la, li frape m atè nan pale. Sa granmoun? Jan m di w la. Sa vle di li kase twòp? Ay, li leve m, li kabann nan. Li leve m frape m atè. Tankou fè mal, pwòp tèt tankou granmoun tankou sa, ou fanm fò. Ay don mo vre. Men, m poko fin granmoun nen. Ay, avè di granmoun yo, demache le gongou ya di yo bon.